Hello guys, sa kap fèt, ou anfòm? Èske ou te konnen kòman pou ou monetize paj TikTok ou a? Ebyen jodi a nou pote videyo sa pou nou ba moun kòman pou monetize paj TikTok ou a. Wap klike sou 3 ti pwen adwat telefòn nan. Wap klike sou paramèt konfidansyalite. Lè w rive la wap klike sou jere le mon complet. Lè w rive la wap pase anba wap di pase an konplè antrepriz. Epi lè w rive la wap di swivan. Epi lè w rive la kounye a wap chwazi kategori, sa pral depan de sa wap fè sou paj ou a. Kisa wap mete a, wap chwazi kategori a la. Wap chwazi li pou wap mete l kòrèkteman. Men map chwazi media investing. Apre sa wap klike anba la wap di swivan. Lè w rive la kounye a la ou sou pwofil ou a. Si w potko parametre pwofil ou a, wè li di w byenveni sou ton konplè antrepriz. Si w potko parametre pwofil ou a, kounye a wap tou klike sou li pou al parametre pwofil ou a. Men mwen te gentan fè l deja, montre w kòman pou monetize chanèl, monetize paj TikTok ou a. Mèsi. Si w vle plis enfòmasyon.